Pa voye pitit nou al dòmi ka zanmi nan Amerika, part 2. Manman ti pitit la pati, li kite l a matant lan, matant lan al mennen l dòmi ka zanmi an, paske matant lan verifye a manman anvan, manman di wi, m konnen l, yo jwe soccer ansanm, pa gen pwoblèm. Matant lan depoze ti pitit lan a minwi, ti pitit lan text matant lan. Li rele matant lan anvan, matant lan pa wè, li text li, li di matant, vin chèche m e vin chèche m kounya. Matant lan pa menm mande l kisa k gen, matant lan vole nan machin nan, l ale, li sonnen, li di ti pitit la, tann mwen devan pòt la. Li sonnen bèl la. Lè l sonnen bèl la, manman lòt ti pitit la rive vini, li di, o, sa k gen, poukisa w vin chèche l? Matant lan annik di, li di m li pa santi l byen. Li di, o, gen anpil timoun ki vin dòmi la aswè a, yo di yo pa santi byen wi, sa k genyen? Timoun, koze mande chèz. Pa bliye, si nou poko swiv mwen la sou TikTok, follow m la sou TikTok, al follow m sou YouTube avèk sou Clapper, just in case TikTok ta fèmen, tout enfòmasyon sa yo sou pwofil mwen. An nou kontinye. Matant lan monte nan machin nan avèk tifi an, li di tifi an, poukisa w rele m vin chèche w? Sa k pase? Èske w oke? Li di, matant, moun yo gen yon kamera nan chanm pitit la k ap gade nou. Han! N ap swiv mwen la pou nou ka wè part 3, pou nou ka tande tout koze a. Mezanmi, gen koze.